Gen anpil moun mezanmi ki pa janm konn sa k ap pase an Ayiti mezanmi. Jodi a mwen vin ba nou zen yo. E koute sa m ap di nou an e pa bliye abòne sou chanèl sa yo. Kote nou wè vye granmoun kannay ki rele Ariel Henry a bay lapolis yo anpil kòb pou yo pa kite pèp la rive sou yo, sou li, paske l konnen si pèp la rive sou li mezanmi, pèp la deja ap touye l sou pou sou palè a, men Ariel Henry mezanmi ki pa vle kite pouvwa a, lè w vin gade mezanmi pèp la deja touye l e nou deja konnen Guy Philippe se yon nèg ki pa fè sa, e jounen jodi a la si Guy Philippe pat rive an Ayiti pou l te ka mete Ariel Henry atè sou pouvwa sa, jounen jodi a Ariel Henry pa t ap janm kite pouvwa, Ariel Henry panse pou l te ka vin fè mezi ti tan l ap viv la sou pouvwa e akòz li te konplis nan touye Jovenel, men lè nou vin gade Michel Martelly gentan wè dosye a twò rèd pou Ariel Henry, Michel Martelly ap rele Guy Philippe ap mande l anpil pawòl kote pou l wè si l te ka rive mete l anba anba Guy Philippe e Guy Philippe li menm ki panse Michel Martelly se yon gang li ye nan touye Jovenel la e akòz li menm tou ki te fè Jovenel rive mouri paske l ap bay Jovenel pawòl nan sa Jovenel pat to ka ye li mete Jovenel devan akòz li nou konnen Michel Martelly se yon nèg ki gen anpil konesans men jounen jodi a li panse Guy Philippe li menm se yon nèg ki egare menm jan avè defen Jovenel e la e la e Michel Martelly antrave mezanmi e kote nou wè la Guy Philippe li menm depi wè l ta rive pran chèz sa li deja mete tout nèg sa yo anba kòd paske l deja konnen konbyen nèg ki te touye Jovenel li gentan konnen gen nenpòt 5 gwo nèg ki te nan touye Jovenel la e kote nou wè vye vòlò sa k rele kòman n rele a e nèg sa yo bay anpil kòb mezanmi pou yo rive touye Jovenel la e jounen jodi a Guy Philippe ap met nèg sa yo anba.